Kòman nou ye, kòman nou ye, tout abòne Bonnonm TV yo. Menm lè w poko abòne, fè sa. Yon fason pou w ka ankouraje nou travay plis, pou nou ka pot de bagay nouvo pou ou. Jodi a nou pote yon top 10 atis, rapè, chantè R&B ki gen plis view nan HMI la. E m panse w ap apresye l paske se vrèman, vrèman enteresan. E n ap pran yon ti poz tou kout, n ap retounen. Tilouklin. Tilouklin se yon likid ki bon anpil. Si w pa vle rad ou anemi, kounya achte Tilouklin. Si w bezwen Tilouklin kounya, rele nan 44 31 13 96. Nou retounen, nou retounen apre poz la. Mèsi pou pasyans ou. N ap kontinye byen rapid. Nimewo 10. Nimewo 10 la, se Roody Roodboy ki te sòti yon mizik ansanm avèk Osval. Nou tout ka sonje mizik sa. Li te tou fè videyo l. Mizik sa te gen pou tit Krazèt Fwaye. Krazèt Fwaye te sòti 12 jiyè 2019. E mizik sa te fè anpil, anpil, anpil eko, anpil bri. Li te atenn yon nivo view ki te nan 8 052 738. Jan m tande, gad jan ou fè eksprè, pandan w konnen m marye. Nimewo 9. Nimewo 9 la se Darline Desca ki te sòti yon mizik ak Roody Roodboy ki te tou videoklipe l, ki te gen pou tit M pa kyè. M pa kyè te soti 13 mas 2020, ki te gen yon kantite view ki te nan 9 162 182. Vakans ou te vin pase nan vi m, menm sou kabann ou pa menm ka pase anvi m. Nimewo 8. Nimewo 8 la se Tchobo Boy ki te sòti yon mizik ak Fatima, ki te tou videoklipe l, ki te gen pou tit Nou pa ka ansanm. Nou pa ka ansanm te sòti 2 desanm 2018, ki te atenn yon kantite view ki te nan 9 454 253. Yeah, cheri ou son fanm marye, mwen son varye, se one nan m te fin gaye. Nimewo 7. Nimewo 7 la, se Kenny ki te sòti yon mizik ak Roody Roodboy, ki te tou videoklipe l, ki te gen pou tit Pa ka ranplase w. Pa ka ranplase w te sòti 22 jen 2017. Li te atenn yon kantite view ki te nan 10 035 938. Nou rasanble, jan nou kenbe a trè nice. Pa ta vle yon jou pou ta chanje. Nimewo 6. Nimewo 6 la se Kadilak ki te sòti yon mizik ak Bedjine, yo te tou fè videyo l. Mizik sa te gen pou tit Pouki n te marye. Pouki n te marye te sòti 4 desanm 2020. Mizik sa te atenn yon kantite view ki te nan 10 144 781. Ou pa fè m anvi w. Defwa m konn rete m gon feeling, m anvi w manyen m pou w fè m vini. Nimewo 5. Nimewo 5 lan se Roody Roodboy ki te sòti yon mizik a tout videyo l ki te rele An kachèt. An kachèt te sòti 20 septanm 2019. An kachèt te fè yon hit ki pa t an kachèt. Li te atenn yon nivo view ki te nan 10 226 048. Fou li ka beng beng e sansib a la gachèt. Moun pa bezwen konnen si gon relasyon ki egziste antre nou. Nimewo 4. Nimewo 4 la, se te Wendy ki te sòti yon mizik ansanm ak Chichi, ki te tou fè videyo l. Li te gen pou tit Pa ka viv avè l, pa ka viv san li. Pa ka viv avè l, pa ka viv san li te sòti 9 mas 2019. Mizik sa, pyès fanatik Wendy pa t ka viv san mizik sa, ki te atenn yon nivo view ki te nan 11 253 176. Men m pa kyè. Si w anpeche m goute siwo sa, m kapab fè yon ka. M p ap kite kounya ni tou m p ap ka fè l nan ta. Nimewo 3. Nimewo 3 se Wendy ki te sòti yon mizik ansanm avèk Jeff Prosper. Mizik sa te sòti ak tout videyo. Li te gen pou tit M aprann. M aprann te sòti 17 jen 2018. E li te gen yon kantite view ki te nan 13 574 660. Li te fè m mal, men w te merite padon. Moun pa m nan se mwen t pou kreye l, se nou tout ki pa bon. Nimewo 2. Nimewo 2 a se Yanni Martelly ki te sòti yon mizik ansanm avèk Kenny. Li te tou fè videyo mizik sa. Mizik sa te gen pou tit Gen Bagay. Gen Bagay te sòti 19 jiyè 2019. Mizik sa te parèt tou nèf, tèlman te gen hit. Li te atenn yon nivo view ki te nan 14 742 382. Enbesil, jan manmzèl bwase renl bagay sa pa fouti legal. Pou n fini, nimewo 1. Nimewo 1 an, se Roody Roodboy ki twouve l an premyè pozisyon nan klasman. Fò m di nou, Roody okipe 3 plas nan klasman an. Roody kraze lit la. Roody pa kite rès. Roody Roodboy te sòti yon mizik ki rele Tranbele ak tout videyo. Tranble te sòti 4 mas 2018. Li te atenn yon kantite view ki te nan 22 797 407. Bal, menm ak zanmi m, fanmi m, Pablo kounye a m.